M pral lave ti rad sa yo la, paske m pa t gen tan, jodi a m gen tan, m pral lave yo. Ki bagay? Sal pou yo ka gentan sèch. E gon pakèt rad sal nan yon kay. Ah, timoun yo tan yo sal rad, tan yo sal rad. Pou m fwote sa yo la. M ka lave. Yo te sal. Hey! Mizè. Sal. Ouh, granmoun nan pase nan lespri m wi. Hey, granmoun nan fè m damou, li fè m renmen l. Hey, kilè pou m wè l la ankò? Kòman l te di m rele ankò? Ok, Erika. Fò m al lakay li wi. Fò m al lakay li paske depi jou lè m fin kontre granmoun nan, li pran may mwen, li pran kè m wi, li pran kè m. Ay fò m damou ansanm avè li, li te di m konsa li gen bèf. Piske mwen menm e bèf la m bezwen. Bezwen ti bèf mwen nan men granmoun nan. Wi ba yo sal. Se konsa la m pral lave pou granmoun nan tou wi. Mal pati. Lave pou li. M wè dlo a piti. Jan dlo sa te konn fò. Papa Kalis la li menm li gen yon soumoun nan li wi. M wè l soti pou l vin kraze relasyon pandansetan m renmen nèg la li te konnen l ka vin fè nèg sa kite m pandan m t ap fout touye l tou. Lè w konn kiyès ki ti mari a m ta pral met wòch pou li. Kijan? Se vre granmoun sa tèlman soumoun. Aprè nèg la mennen m fè ti pwomnad, tete a menm soti kote l soti, oh ap foure dan l nan bagay moun, l ap jwenn avè m tou. An kiyès ki ti mari sa? Ap konnen. An m te met nan fè mal lakay mwen tande pou m wè si m pa wè nèg la. Rad mwen menm ap mouye. Ah. Dye. Gen dlo la. Mwen menm m pap ka kite moun vin met dezinyon la vre. Vre yo te ka vin di yo m plen nèg anlè a. Man se li ki te banm nèg la non. Granmoun sa o, sa yo bay pou pè kay sa, li soumoun wi. Kòman? Li te di, o o o pè boka konsa, o m gen sida. Li pat mennen m al lopital pou l te fè tès, pou l vin di m gen sida. Yo di m li konn pase la, e sa k fè lè sa m vin la fè m ka wè avè l. Kijan? Kote l pat soti la? Fò m wè avè l wi, fò m wè avè l. Paske li twò soumoun, m ap fè l kite soumoun. Kòman? Oh, sa se pa man Ti Mari. Jan Ti Mari soumoun, jan Ti Mari soumoun. Kòman? Ou tande a la si m al pase bò kote l la, li pral tonbe zoure m, tonbe zoure m la, tonbe zoure m. Ou mal pati. Kòman? M pa gen yon lòt oksyon m te ka fè la non. Se la pou m oblije fè. Se la pou m oblije fè. Epi yon koke yo met dan. Se sa. Se sa. M poko ka fini a rad sa yo la non. Si m ta jwenn aspè tèminal t ap bon wi. M ta fè lamou la pase m pa wè moun la non. Kòman? Fò m lave m fini m al lakay mwen paske m pa kwè pè boka fò m lave. Pa vin fè moun yo kouri la. Ki moun sa a? Kòman? Sa m te di w, kiyès ki te di m la? Ah cheri! Se lide m ki di m vin la. M tèlman panse avè w, lide m di m vini nan ti dlo a. M t ap panse avè w la tou wi. E vre chouchou. Mezanmi! M te di m pa t gen rad pou m lave pou ou, paske rad sa yo te sal pitit, m pa t gen tan m te lave yo. Mezanmi woo! A yon bon ti rivyè wi. Ah wi sa kòman w ye menm? Ah ou konnen m la, yon pye yon dan. Kòman? Ah yon pye yon dan cheri, bon m pa twò w. Oh e pa wè m kounya, sa k pase menm? Oh ah kounya la m santi m an jwa wi. Kòman? Fò m ta ede w lave wi. M lave wi. Non cheri, m pa bezwen, mèt kite m lave. Mèt kite m lave pou kò m. Enben chita non cheri pou m wè. Mezanmi pou m fè ti pale. Moun lave wi. Aprè sa, sa k regle menm? Ah nou la cheri, nou la. Depi lè w te fin mennen m sòti a m pa janm wè w. Wi ah. Ou konnen bagay yo gen anpil cheri. Wè la soumoun nan pap vin la non. Ah nèg sa yo rele pè Kalix sa yon degoutan li ye. Tèlman soumoun. Pa okipe l. Kòm vye kote ou pa k okipe a sal tab. Wi menm mwen l anpeche nou renmen. Wi. Men pandan map pale avèw la gade gade li. Kote l pral la? Pè Kalix. Wi. Ou fè kòmsi ou pa wè moun nan. N ap rele Pè Kalis sa vle zanmi nou m ye, e zanmi nou m ye, zanmi nou m ye. Zanmi w la tou soumoun. E pa bòfi m ou ye? Bofi w, bofi w, ou pa konn bofi w ye? Ou konn bofi w ye? Se sa m konnen wi, se sa m konnen. Depi se kote Ti Mari ye, fòk ou la, fòk ou la. Ou pa t vle? Ou te gon grenn pis nan bouda Ti Mari. Kòman? Ah, sa m di a Pè Kalix? Li soumoun, li frekan. Pè Kalix, e lanmou an k fè sa wi, Pè Kalix. Se lanmou an ki fè sa. Sa vle di ou gentan gen lanmou pou Ti Mari la? Ah, Pè Kalix, ou wè m renmen fanm nan. Peti Boga, m di w w ap mouri, w ap mouri, Peti Boga, w ap mouri, w ap mouri. Kòman? Ah, Pè Kalix. Mande sa k ap touye w. Wi. Madanm mwen pa la avè w wi la. Sa k ap touye l? Madanm ou byen konn kiyès k ap touye w. Madanm ou byen konn kiyès k ap touye w. Okipe l tande. Pè Kalix, de tout fason, Pè Kalix, mwen menm, ou pa ka kraze relasyon sa non. Okipe. Bon se Peti Boka, m di w, vye fanm sa fò w kite l. Vye fanm sa Peti Boka, m di w fò w kite vye fanm sa Peti Boka, vye fanm sa ka touye w. Pè Kalix, rete nan wòl ou tande. Gade kote m ye. Gade kote m ye w ap pase m rele w, si m konnen m pa t rele w. Poukisa w t al rele chyen sa la? Ou wè Ti Mari, si w pa fè misye rete trankil li la. Men Ti Mari ou soumoun w ap wè, w ap jwe misye, w ap jwe misye, ou soumoun wi, ou soumoun wi. Se sa, se sa, men Ti Mari, se sa. Ok, m p ap di w anyen. Fè Ti Mari manje w la. Aprè w a di madanm mwen pa. E nan peyi m li vin la ankò, nan peyi m. Ok. M p ap di w anyen. Zelizabèt, Zelizabèt pa ka jwenn manje lakay la, ou jwenn lajan, w ap okipe Ti Mari. Kòman? Ti Mari, ou mèt fè l bwè dlo a la wi. E dlo pou fè l bwè wi. Pou rete. Ti Mari, wè. Peti Boka, Peti Boka, pale, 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 sa ki bay wa, pale, sa ki bay wa, pale. Kòman? Ti Mari, Ti Mari, m di w non. M ap retire soulye m. Mezanmi. Pè, pè. Pè Kalix. Se sa Peti Boka, tout sa se ou k fè sa Peti Boka. Kòman?